Men retounen m retounen Pòtoprens, m pa t pran chemen legliz. M vin ap fè ti jènjan, m vin rankontre sou wout mwen sèvitè avèk 2 depòte. Depòte se nèg ki t ap viv lòt bò, yo pou bagay ki pa bon, yo voye yo tounen Ayiti. M vin rankontre sou wout mwen avèk 2 depòte. E pandan m chita anba yon pyebwa, anba yon pyebwa miso, epi nèg yo te vin benyen nan sous dlo a. Epi nèg yo pale, nèg yo wè m reponn yo, nèg yo pale anglè. Nèg yo wè m reponn yo, epi tou nèg yo di, waw, gad yon piti. Epi tou nèg yo di, piti nou ta renmen yon zanmi, nou ta renmen pou m vire ansanm avèk yo. Amen, nan vire ansanm avèk yo, vire ansanm avèk nèg yo, m vin ap fonksyone avèk nèg yo, kounye a zòrèy mwen vin pèse, kounye a m vin fè tatou, met tatou sou ponyèt mwen, tou sa. Epi m vin antre nan fimen mariwana. Vin antre nan fimen mariwana, frè m, fimen, fimen, fimen. Frè m, si jodi a m gon mikwo nan bouch mwen, m te konn leve men m anlè. M te konn di menm lè manman ak papa m leve anba tè, yo p ap ka fè m kite fimen mariwana. E jodi a m kapab di depi le jou ke m aksepte Kris, o alelouya, depi le jou m aksepte Kris sèvitè, m pa janm anvi fimen bòz nan vi m ankò. Enben sèvitè, m te antre nan fimen, lage nan fimen, m te konn vann pou mesye yo, pase mariwana pou nèg yo, se mwen ki te konn al achte, se mwen ki te konn al achte mariwana baz Kamewoun, paske nèg yo ap travay, nèg yo te nan gran enstiti ap travay tou, mwen te konn al achte. Alò, m t ap travay avèk nèg yo. Se mwen ki nan kay la, se mwen ki fè manje, se mwen ki netwaye, se mwen ki fè tout bagay nèt. Ou konprann, sèvitè monchè, nèg te konn fimen anpil, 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 anpil. Monchè, se konsa, sèvitè Bondye, kijan m pral vin aksepte Kris? Se pandan m prale nan yon pwogram, yon 23 me 2004, m prale nan yon pwogram nan yon klèb, nan yon pisin, m prale nan yon pisin, e nan yon klèb ki rele Espace La Rose, Dèlma 75. Anfas yon legliz ki rele Maison de Refuge, e se la m te pran nesans. Epi se la m t ap ale nan yon pwogram pisin. Men avan m al nan pwogram pisin nan, m pase kay yon dilè m al fimen. M pase kay yon dilè m al fimen. Epi menm mesye yo te voye m tou. Al achte yon, al achte yon, al achte yon fimen. Yo konn achte pa ba, yo konn achte pa kilo. Kounye a pandan m pase, m al kay dilè a nan 83 a. Epi m ap, ou konnen lè w ap achte fò w fin eseye sa w ap achte a. Epi m ap eseye l, m fin fimen, m byen fimen. Epi pandan m pral deplase, m pral nan pwogram nan, vin gen 2 gwoup, e vin gen yon lòt gwoup mesye k vini, de twa zanmi m. Epi nèg yo di Woody, nèg yo te ban m yon non k rele Wouday. Yo te ban m yon non Wouday, depòte yo te rele, pa t rele m Woody, yo te rele m Wouday. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Ti mesye yo di m kote m prale, m di m pral nan yon pwogram pisin. Epi nèg yo di se nan pisin nan n prale tou, tou ret tann nèg yo. Frè m, pandan m rete, monchè nèg kòkòy. Ou konn tande lè yo di w kòkòy, kòmsi lè w fin fimen w dead high, kòmsi ou tèt pati. Epi pandan m chita, m kontinye ap fimen a nèg yo, epi lapolis debake frè m. Kay dilè a, epi lapolis di tout moun kouche nèt sèvitè. Men menm nan pozisyon kote m, nan pozisyon kote m ye a, m konprann ke polisye yo pa wè m. Epi pandan m vini pou m al jete m pou m kouri, epi e konsa, yo tire m nan pye. M pran bal menm kote a, m tou sot tonbe blow. Pandan m pral kouri pou m te vole yon tèt mi, pou m jete m, paske m gen dwòg sou mwen. Epi menm kote a, sèvitè Bondye, m santi pye m gon bagay ki rete m, menm kote m santi, paske lè w pran bal ou pa tande bal la prè w, ou tande l lwen, menm kote a m santi gon bagay ki rete m pandan m ap kouri a, sèvitè m pa di lòt bagay, m di Jezi sove m, ban m lavi, menm lè m pèdi pye m. Menm lè m pèdi pye a, tout rès vi m pou m sèvi w, tout rès vi m pou m ba w glwa, tout rès vi m pou m mache ansanm avèk ou sèvitè. E se konsa m vin aksepte Kris, m vin ap mache avèk Lesenyè. Si w di m, si w ban m pou m kontinye, m a kontinye, m pa konnen si w gen lòt kesyon w a poze mwen. Pou m sèvi w. Menm kote a sèvitè, m di Jezi, m redi l ankò, m di Jezi, menm lè m pèdi pye a, tout rès vi m pou m sèvi w. Menm kote a, mesye lapolis yo vini, yo arete tout nèg nèt. Epi vrèman vre yo fouye m, yo jwenn bagay yo sou mwen, men m pa t konn gen zam, jan m di an. Yo jwenn tout mariwana, tout bagay sou mwen nèt nèt. Epi yo arete m, men piske m gentan, yo gentan metrize m, yo pa minote m, epi yo mete m nan bakòp la, yo mete m nan bakòp la dèyè a, epi tout lòt mesye yo, yo fè yo monte. E se mesye, se tout zanmi m sa yo, yo fè leve m atè a, mete m nan dèyè pikòp la. Te gen yon lapli k ap tonbe, menm jan m anba, m sou live la la, m anba yon lapli la k ap tonbe. Nan zòn kote m rete a, e Malik, gon lapli k ap tonbe, e sa fè m fremi, sèvitè, se kòmsi m ap reviv sa k te pase m nan. Menm kote a, yo moute Petyonvil ansanm avèk mwen, se te bakòp Dèlma 62 ki te fè operasyon an, epi yo moute Petyonvil ansanm avèk mwen, fè dosye, epi frè m, lè yo fin fè dosye, epi tou, y ap desann lopital jeneral ansanm avèk mwen. Paske depi se lapolis ki tire w, yo arete w, e se lopital jeneral yo pral lage w. Yo, menm lè w te gen fanmi, yo ta vle ale nan lopital prive avèk ou, non, yo pa prale nan lopital prive avè w, se lopital jeneral. Youn nan gran eksperyans ke m pral fè ankò, dezyèm gran eksperyans ke m pral fè, lè pandan m ap desann frè m, lè m rive sou tèt mòn Kanapevè a, frè m, e tout polisye k ap tande m la, m pa rayi yo, okontrè m renmen yo. E se pa fòt yo, se pa mal m ap pale yo. Paske stil mwen te fè m sanble yon bandi. Paske zanno, gwo chenn nan kou, pantalon sèt dèyè, tatou sou kò m. Vrèman, nèg yo wè m sanble a sèt epòk gen yon bagay yo te rele RPK, m pa ka pwononse l sou emisyon an la, men tout Ayisyen konn sa sa vle di RPK lontan, sou RPK. M pa konnen si w konnen l PDG, e m pa ka pwononse l sou mo. Ratpa, ratpa, epi moun yo konnen. M sanble avèk yon ratpa. Egzakteman. Epi, frè m, lè m rive sou tèt mòn Kanapevè, epi m wè machin nan kanpe, epi m tande mesye yo di, y ap tire m la, epi y ap lage m nan raje a. Kounye a, sou tèt mòn Kanapevè a, yo konstwi, men epòk sa te gon raje dèyè a. Epi m tande yo di yo pral tire m pou yo lage m la. Epi m repete menm bagay la ankò, sèvitè. M di, Jezi, jodi a m ap kite fimen. M ap kite tout vye vi vagabon m yo. Tanpri, pa kite yo tire m la. M fè ve m avè w. Depi w pa kite m mouri, depi w pa kite yo tiye m, tout rès vi m pou m sèvi w. Tout rès vi m pou m louwe w. Tout rès vi m, menm di Bondye tout rès tan m, m p ap janm travay avèk moun. Tout rès tan m pou m travay pou ou menm sèl. M ap travay an plen tan pou ou. M ap mache tout kote. Menm lè m pèdi pye a, sou yon sèl pye, m ap mache. M poko rive sou yon sèl pye m nan, paske gen moun k ap gade m ki konprann se bwate m bwate nan pye, yo poko konnen si se yon fo pye m genyen. Kounye a menm kote a m di Jezi, ban m lavi. M wè mesye yo pral desann ankò pou yo vin tire m, pou y al pran m, pou y al tire m. Yon twazyèm fwa m repete sa ankò, m di Jezi, ban m lavi, pa kite yo tire m. Ban m lavi, fè y al lage m lopital. E vrèman vre, m wè yo remonte machin nan, epi y al lage m lopital jeneral frè m. M pase 4 mwa lopital jeneral, se te 4 mwa de doulè, de soufrans. E m ap ba w tan pou poze kesyon, e pou m ka rakonte w 4 mwa ke m pase lopital jeneral, paske lè polis te lage w lopital jeneral, yo minote w. Pye ki bon an, se pye goch mwen ki koupe, m poko rive nan la, m poko rive nan sa, men pye ki bon an, se pye goch. E pye goch mwen minote, epi yon lòt pye kraze anba katouch, frè m. Se la yo lage m. E lè m rive, frè m, pa gen Vous êtes branché Radio Là-Haut. Lopital jeneral te an grèv. E m ap ba w tan pou poze kesyon, e m a di w 4 mwa m pase lopital jeneral sa a, kisa m pase, frè m. Ou mèt poze m kesyon. E se tankou bandi ke w ye. Tout moun p ap okipe w. Tout moun ap wè w mal. Tout moun ap wè w mal. E paske, e lè m rive lopital la tou, zanno yo potko, m potko retire zanno yo. Potko gen yon transfòmasyon ki fèt nan, ki fèt nan mwen. Sa vle di lè m vin rive lopital la, yo lage m, e yo lage m sou yon zo kabann fè. Yo pa t menm, pa t menm gen matla. Paske lopital la te an grèv epòk sa. Paske m di w se aprè depa Aristide, e 29 fevriye bagay la rive m, bon mwen an mwa de me, 23 me 2004, e aprè 3 ou 4 mwa, mas, avril, me, aprè 3 mwa, lopital jeneral nan dezòd. Lè m vin rive, pa gen doktè. Kounye a yo lage m la epi yo minote m. Frè m, m pran anpil imilyasyon lopital jeneral. Ti grenn doktè ki vini yo, yo pa manyen m paske tout moun k ap gade yo di, mesye sa se yon rat pa de ka kole, m pa ka pwononse mo a, se yon rat pa li ye. Tout ayisyen ki sou live la la, yo konn sa vle di rat pa, yo RPK sa l vle di. Pa gen doktè ki vin manyen m, frè m. Mwen imilye. Moun lakay mwen pa konn kote m ye. Dayè, m pa gen manman, m pa gen papa. M te lage. M fè yon semèn, pa gen moun ki konn kote m ye. Paske m te konn dòmi deyò, al nan pwogram dòmi a fanm, e dòmi deyò, dòmi nan plizyè kay, fè plizyè pwogram. Kounye a, matant mwen pa konn kote m ye. Se sou radyo. Pandan y ap bay sou radyo, gon entèvansyon lapolis ki fèt Dèlma 83, yo arete L'amour de Dieu ka chanje lavi w. Avan m ale, gen yon eksperyans ke m fè nan jou pase yo. M vle pataje l avèk chak moun ki la. Te gen 2 polisye ki te tande pale de mwen, m se nèg ki fimen tout kote. Nèg sa yo t ap veye pou yo jwenn yon lè pou m ap fimen pou yo tire m. Men yo pa janm konn jwenn mwen ap fimen. Monchè, eksperyans ke m fè, gen youn ladan yo, e pandan ke m ap pase nan yon zòn ki rele Kafou Miso, zòn bò Primati, epi pandan m ap pase, m wè youn ki kanpe, k ap tann machin. Epi, m kanpe pou m salye l. Lè m di l se mwen menm, li sezi, li pa kwè se mwen menm. Se lè m di l ann ale, ou mèt ann ale, ann moute ansanm avèk mwen. Li sezi. M di se mwen menm Woody. Woody ou t ap chache pou te tire a, ou t ap veye lè l ap fimen dwòg la. Se mwen menm. Anben frè m, polisye sa te sezi. M di l se mwen menm. Jezi chanje lavi w. Polisye sa te emu, menm dlo te vle sot nan zye l. Li di wi, Bondye konn chanje moun. Bondye konn transfòme lavi moun. Bondye konn chanje lavi moun. Moun ki t ap chache m pou tire m, lè yo wè m jodi a, lè yo tande sa Bondye fè avè m, yo di wi, c'est l'Éternel qui est Dieu. Se Bondye ki konn chanje moun. Se Bondye ki konn Vous êtes branché Radio Là-Haut. Frè m, eksperyans ke m konnen m fè sou wout sa a, de peryòd a bal, a pase lopital, a nan prizon, frè m, gen bagay ke m pa di w, gen bagay nou pa ka di an piblik, gen bagay nou pa ka di, ou konprann, lib konsa. Frè m, m soufri anpil nan prizon. M se yon moun ki pa renmen pale, souvan lè m ap dirije, m pa twò renmen temwanye. M renmen temwanye pa pouse, pouse par l'Esprit de Dieu. M pa renmen temwanye. Frè m, m soufri anpil lopital. M pase anpil imilyasyon. Frè m, gen kote m, pa respè figi moun ki la, minòt la di nan pye m, sèvitè. M gon pye k ap pouri, PDG. M konn anvi leve twalèt lè pa gen moun bò kote m, sèvitè. Sèvitè, eskize m, m pa ka kenbe. M konn anvi twalèt, sèvitè, m pa ka twalèt, paske m gon chenn ki ansyone pye m, pye ki bon an. M ta anvi pran vaz la pou m pase nan dèyè m pou m twalèt. M pa kapab, sèvitè, m konn twalèt sou kabann nan sou mwen. Paske m pa gen moun ki pou netwaye m, sèvitè. M pa gen moun ki pou pran vaz la pou mwen. Tèlman m abandone, sèvitè. E si jodi a, m nan levanjil, sèvitè, m mande Bondye gras pou l kenbe m lakay li. Paske gen moun ki te rive pi lwen nan Bondye ke mwen, ki chite. Men m mande Bondye gras pou l kenbe m lakay li, pou m fini lakay li, sèvitè. Pafwa m pipi sou mwen sou kabann nan. Pafwa m twalèt sou mwen sou kabann nan, sèvitè. Pa gen moun ki pou vire m. Pa gen moun k ap manyen m paske tout moun pè m lopital la. Yo di m se bandi, sèvitè. M konn twalèt sou kabann nan. Men jodi a, sèvitè, Bondye fè m gras. Bondye marye m. Li ban m yon pitit. Mwen di Bondye mèsi pou sa, sèvitè. Lè m rive nan prizon, sèvitè, pandan m ap rantre nan pa pòt prizon an, majò prizon an di, m pral, pa respè, m pral fout ou yon souflèt. Sèvitè, misye pase m yon souflèt. M sot tonbe sou de beki a. Misye ban m yon sèl souf, pase depi w antre nan prizon, majò a ap bat ou pou voye dèyè kòb pou li, pou fè fanmi w pot kòb. Sèvitè, malgre m sou yon sèl pye, sèvitè, misye ban m yon souflèt. M sot tonbe sou beki a anndan prizon an, sèvitè. Sèvitè, lè a pa pase pou n pale. M se moun ki pa renmen pale, sèvitè, toutan, paske lè m ap esplike bagay sa pwofon, li fè dlo sot nan je m, li fè m pa ka kenbe. E m swete chak moun ki la, ki kenbe levanjil. Ak levanjil ou pa ka wont. Ak levanjil ou pa ka fini mal. Ak Bondye lavi w pa ka gaspiye. Ak Bondye, dyab pa ka fini avè w. Ak Bondye, moun ka di men sa w te ye, men yo pa ka di men, men yo pa ka sal lavi w jodi a. Bondye konn restore, Bondye konn fè gras, PDG. E m swete ke chak moun ki la rete nan Bondye, rete lakay Bondye, ak Jezi, ou pa ka wont. O non de Jezi. E m priye pou chak moun ki te sou liy nan. M priye le Seyè restore w. M priye le Seyè kenbe w lakay li. M priye le Seyè ranpli w. M priye le Seyè touche w. M priye le Seyè fè w gras. M priye le Seyè restore w. M pa konn kisa w ap tann nan men Bondye, men m ap di w, amèn, m ap di w nan Efezyen 1 vèsè 20 a 23, Il a déployé en Christ en le ressuscitant des morts. Amen. Et en le faisant asseoir dans les lieux célestes, au-dessus de toute domination. Amen. De toute autorité. Éphésiens 1, verset 20 à 23. Pozisyon Kris, se pozisyon moun ki an Kris. Menm jan tèks la di, si quelqu'un est en Christ. Piske Kris chita dans les lieux célestes, Anben, chak moun ki sou liy nan la, m priye ke nan ke pozisyon Kris la, ke l se pozisyon w. Ke w dakò mache ak Bondye, ke w mache dans la sanctification, depi w dans la sanctification, Pozisyon Kris se pozisyon w, menm jan l te di David, Assis-toi à ma droite pour que je fasse de tes ennemis ton marchepied. E m deklare chak moun ki sou liy nan la, m deklare ke w chita adwat Bondye, ke tout ènmi k t ap domine w, amèn, ke w domine yo, ke yo tounen ènmi w, menm jan tèks la di, au-dessus de toute domination, de toute autorité, et il a tout mis sous ses pieds. Amen. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Amen. Ke w rete dans la fidélité, ke w rete dans la sanctification, afin que tout ènmi pase anba pye w, ke tout ènmi k ap domine w, ke se ou k domine yo, depi w anlè, sa menm depi w anlè, tout sa k atè ap vin jwenn ou, paske se pa anba k bay anwo, se anwo k bay anba. Amen. Pozisyon Kris se anwo, dakò pou Kris mete w nan pozisyon l lan. Depi w anndan Kris, Kote Kris ye a se la w ye. Anben se pa anba k bay anwo, se anwo k bay anba. Amèn. Menm lè w atè, men lè dyab ap chèche w, se pou l wè w nan pozisyon Kris la, adwat Papa, e kay, machin, viza, rezidans, amèn, tout ap mache dèyè w depi w dakò rete nan pozisyon Kris plase w la, ki se dans la sanctification. Paske tèks la di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Pa gen moun ki dakò ret fidèl pou lavi w fini mal. Dènye pawòl m ap di w chak moun ki la, lè w fidèl, tout sa k rive w Bondye responsab. An dotre tèm, fidelite m se garanti m nan Bondye. Ke Bondye beni w. Lè w fidèl, tout sa k rive w Bondye responsab. Imigrasyon dèyè w, Bondye responsab. Yo arete w, Bondye responsab. Ou pa ka peye kay, Bondye responsab. Amèn. Ou pa ka manje, Bondye responsab. Ou poko ka marye, Bondye responsab. Ou poko ka gen pitit, Bondye responsab. Fwaye w gen pwoblèm, Bondye responsab. A sèl kondisyon, rete fidèl, paske fidelite w se garanti w nan Bondye. Bondye beni w PDG.